travay demen jounen. Max, m sot tonbe nan travay la la. M pa wè sa ap di. Ou pa ka non, m pran kay, ou leve, ou leve, w ap pede dòmi. Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de lè ke nou ap gade videyo a, Celine ansanm avèk nou, Slayin Family avèk nou nan kay la, jodi a pou yon bèl videyo map pote pou nou. Videyo map pote pou nou jodi a se yon prank, m gen lontan m pa fè yon prank wi, men jodi a map pote yon prank malè pou nou. Avan menm ke nou kòmanse, nou di byenveni a chak moun ki abòne avèk nou sou chanèl la, ki toujou kite yon like, yon kòmantè e ki toujou pataje videyo nou yo. Lontan m pa fè yon prank. Jodi a m deside fè yon prank kisa l ye mwen nan kay la mari m al travay mwen pa deside fè manje kite pou li. Lè li vini kounya li pral gade sou tab pou l jwenn manje pou li manje li pap jwenn manje pou l manje. M ap m pral swiv m pral gade pou m wè kijan l pral reyaji Ki reyaksyon l pral bay nan videyo sa paske m pa fè manje kite pou li. M pral gade m wè kisa, èske l pral kraze brize, èske l pral chwazi fè manje l, m pa konn kisa l pral fè. Men n ap swiv ansanm avèk nou pou nou wè kòman tout bagay pral pase. Deja bay videyo sa yon like pou nou, kite kòmantè pa w anba videyo sa. Ok. Antre. Antre la wi. Antre deja. La n poze. Kòman travay la te ye la menm? Ooh, fatig, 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 fatig. Nan poze la? Nan poze. Tèt chaje. Sa w kite mwen la menm? Dòmi twonpe m maten. Ou pa wè kounya m ap leve so? Dòmi twonpe m maten an, m pa gen tan leve fè manje non. Bon e kounya m ap lave de grenn veso sa yo la. M pa kwè jan m grangou a la ou te ka di dòmi twonpe. Dòmi twonpe m pase m leve twò ta wè e kounya la. Bon m sezi wi lè m pran tan maten an m wè lè l ye, m pa gen tan leve pou m fè manje. Lè a grangou grangou m lave men m tande. Ou pa ka di m lè ou fè jounen anndan yon kay la dòmi twonpe w. Se sou tout bon ye? Kòman se sou tout bon? Bon e kounya m ap lave grenn veso yo kisa? M pa gen tan leve fè manje. Dòmi twonpe m. Men se nòmal, vire tounen nan telefòn, w ap di ou pa dòmi bonè, se. Sa pa ka rive w tou? Kòman sa pa ka rive a? Oh, sa ka rive w yon jou dòmi ou dòmi, dòmi ale avè w, ou pa gen tan fè manje. Epi chak jou m ap fè manje kite pou ou. Jodi a w a fè, se pa yon pwoblèm non. Sa ou pa fè manje wi Sylvie? Bon m di w m pa fè manje ou mande pa m pa fè. Bon ou fè jounen la ou ap di pa fè manje. Ou pa tande sa m di w la non. Dòmi twonpe m. Bon e kounya m ap lave. A kè ou sa dòmi yè swa dòmi twonpe w la? Ou pa t wè lè m te dòmi? Se pa fòt mwen, èske pa chak jou m fè manje kite pou ou? Pa gen bagay, ou pa konnen e travay m al travay. Si jodi a m pa fè, e gon pwoblèm, chak jou m toujou fè kite pou ou. Nan men afè manje a m pretann ou. Manje w ap tann? Bon m pa fè l e li w ap tann, kòm ou di w ap tann nan. Apa w ap kraze kò w, w ap voye kepi a atè a, kepi a. E grangou m di w m grangou, m grangou se li. An men nan lè sa la m p ap gentan fè manje non, w al achte yon bagay? Nan lè sa m pap gentan fè manje. Si w pa si w pral achte yon bagay di m. M nan fè jounen anndan kay oh leve twò ta. Kòman leve twò ta la? Sa pa konn rive w non. Se kòmsi sa pa konn rive w menm ou menm. Dòmi pa konn twonpe w menm. Bon e kounya m leve map lave veso yo la kounya la m lòd kòman dòmi twonpe m konn sa pa konn rive w ditou. Si franchman si se Ayiti w te ye ou pa tap fè bagay konsa. Kòman m pa ta fè la ta tout bagay. Non depi nou nan peyi etranje nou toujou nan leve ta ou gen ou jwenn entènèt ou jwenn limyè nòmal pou wap dòmi ta. Oh oh ala bgy m nan. Sa w menm wap di m la se yon bagay? Ou pito manje pen, paske ou al achte manje, ou al achte bagay manje. Kote w te ye? Sa pen ap fè pou ou? Kote w te ye? Ou pa nan kay la w te ye? M al travay men ou konnen m al travay. Ou konnen ou pa konnen m pa ka pa grangou pou w leve la. Si an Ayiti ou te ye ou pa t ap jwenn kouran, ou pa t ap jwenn entènèt pou w ap gade, ou t ap fè manje byen pwòp. Sa kab rive tout moun. Ou pa gen okenn diskisyon pou w ap fè la. Chak jou m toujou fè manje kite. Si jodi a m pa fè, pa gen pwoblèm, sa ka rive tout moun. Pa fòt mwen. Fòt kiyès? Ou twò alèz. Ah men de alèz mwen. De alèz mwen, de alèz mwen, ya de alèz pou de alèz mwen wi. M twò alèz, de alèz mwen, nan kisa m twò alèz la? Ou pap peye entènèt la ankò? Pi se entènèt kap fè m dòmi tan, ou pap peye entènèt ankò? Wa m konnen non. Wa m konnen. Yon sèl jou m pa fè manje kite pou ou, ou gentan ap vin fache. Ou pa gen sa, ou nan kay la, ou nan kay la la. Bon gen, yo pa janm fè manje menm non. Nèg la nan lari manje nan restoran. Nèg sa pa gen madanm. Nèg sa pa gen, e pa gen, pa gen madanm nan. Li pa gen madanm? Ou menm ou jwenn mwen fè chak jou kite pou jodi a m pa fè ou tonbe sou yon diskisyon. Kòman jodi a ou pa fè a? Dòmi twonpe m tou. Oh. Gen de nèg ki pa konn afè manje nan men fi non, nan restoran, jodi a al manje deyò, se pa yon pwoblèm non. Gen moun ki gen lajan ka manje Sa grenn pen an fè pou avèk fig sa la fè manje, fè manje. Pa. Ou pa wont? W ap kriye pou manje. M travay pou sa. Franchman m t ap wont nan eta sa w ye la. Yon sèl jou m pa kite manje pou ou e nan eta sa w reyaji, franchman m t ap wont. M t ap wont? Wi m t ap wont. Franchman. Ou pa ta ka nan eta parèy. Kounya la grenn pen sa w manje la, kòman w pral fè travay demen jounen? Si m sot tonbe nan travay la la. Mari sa ap di, ou pa ka rann bagay, ou leve, ou leve, w ap pede dòmi byen, ou leve, ou leve, ou gentan konnen maten an lè m vini fò m manje. Ebyen men fou a la wi, ou pa ka fè manje jodi a? Kòman men fou a la fò m fè manje? Sèl jodi a ou pa ka fè manje menm? Men fou a la m ba nou la. Ok, ok, poukisa, poukisa ou la menm, ou pa ka fè manje? Ou pa tande sa m di w la non? Ou genlè pa kon, ou te genlè tande menm ou konprann ou pa konprann. Tande w tande ou pa konprann ou menm. Si w te konnen ki t ap pase men bò tèt ou, ou t ap fè manje pou mwen. Ou pa pase men bò tèt mwen non, men ou menm. Ou pa ka pase men. M pa moun pou sa, m pa ka nan pase men. Ou ap manje pen chèch. Kote w gen kouraj pase men bò tèt mwen? Eh, kò mwen. Ou pa kriye, oubyen ou kriye, bat mwen. Bat mwen pou manje a m pa fè a. Baton pa mwen pou konn. Sou kò ou te a pa fè manje, m ap pale avè w aprè ou ka pran baton an tou. Oh kòmsi la, ki eta, eta moun sa w ye la menm? Eta moun sa w ye? M pa t janm panse sa non. Chak jou m ap fè manje, chak jou Bondye mete, jodi a m di w m dòmi, dòmi a lave m, ou wè m leve m apèn ap lave veso, kounya la menm pou w ap fè diskisyon paske m pa fè manje. Èske w pa konnen m al travay? M konnen w al travay wi, èske chak jou m pa fè manje? E si m t ap travay san m pa manje? Ou te mèt fè 100 tan w ap fè byen, jou w fè mal la e li k konte. Monchè! Toujou fè byen chak jou. W ap devore pen chèch. Adye. Kè m fè m mal pou ou. W ap fè diskisyon pou manje. Chak jou, m fè manje. Jodi a m resi pa fè, ou prèt pou kraze, pou brize, pou kisa, pou manje. Chak jou w ap manje. Pa gen pwoblèm tande, ebyen men manje a. Men manje a. Men manje a. Men manje a, sa w gen lè w pran po friz la. Men manje a. Men manje a ou te kòmanse bwè ji a, men manje a, ban m pran kiyè ou ak fouchèt. Men manje a. Manje tande. Manje. Jodi a m M just di w m pa fè manje, se konsa w t ap reyaji. M pa sou manje ankò. Ou pa sou manje ankò? Non. W ap manje l wi. M pa sou manje. M pa sou manje ankò. Ou p ap kite l. W ap manje l, w ap manje l, ou tounen remanje l ankò. Paske pou sa w t ap fè diskisyon ansanm avè m nan, w ap manje. M pa sou manje. Mèsi. Ou mèt vin pran manje, w ap manje. M pa sou manje. Manje manje a non. M p ap manje. Ou manje pen chèch la, ou pa pral travay? Mèsi. Si w te vle m manje, depi lè m vini ou t ap ban m manje. Lè ou fin fè w manje pou m w ap fè m pase mizè. Pou m pa fè m bagay konsa. Oh oh. Wouyy, tèt chaje. Ah ah, ou fache tout bon wi. Bon fache m konnen an wi. Non, fache jwèt lan. M grangou sot travay. Ebyen se t on prank li te ye tande, se t on prank. Se t on prank, se on prank li ye. Ann ale m al moutre w kamera. Lage m mache ak on prank. Ann ale, se t on prank. Nan lè grangou a tou nan prank, ki bagay sa? Prank pa gon lè l pa fèt non, se t on prank. Ann ale. Ki bagay prank? M pa nan bagay sa avè w non menm. Al pran kamera pito. Se t on prank, ok. Antoulèka ou pa mal reyaji pase sa non. Gen moun ki t ap kraze, ki t ap brize, ki t ap sesi sela, se t on prank. E konsa w fè bagay yo? Li mande m si se konsa m fè bagay yo. Kòman pou m te fè yo ankò? Antoulèka l pa tèlman mal reyaji, gen de moun ou ta di ou pa fè manje la, ki t ap reyaji. Fi gen sa pou defo, depi yo gen entènèt, yo gen kouran 24 sou 24, yo ret nan telefòn. Sa sa deranje? Sa sa deranje epi nèg la menm. Depi moun nan vin jwenn manje. Antoulèka se yon prank, m wè li pa, m panse l t ap di m li t ap kraze sa k gen la, li t ap brize, se pa sa m wè l fè. Tou senpleman l fè yon ti diskisyon, l manje yon pen sèch pou l retounen al travay. Ayy! Ebyen, kite yon kòmantè anba videyo a di nou kòman èske w te renmen videyo a. Kite yon kòmantè, kite yon pous epi pataje l. Pa sonje m toujou di w bagay prank sa m pa avè w ladan l. Wi prank lan w avè m ladan l. Dakò, se lè nou kanpe avèk nou nan videyo a. Boom!